Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa nou pote yon gwo nouvèl pou ou. Daprè rimè k ap sikile yo, FC Barcelone pa t janm dèyè siyen Jaden Philogène vre. Yè, ajan jwè a rann li nan parking lokal ekip la e kisa ki pase, moun lòt bò yo pa t menm rekonèt li e yo menm rele sekirite pou fè l ale. Konta Jaden li menm li resi pale sou dosye a e n ap envite w rete jis nan fen videyo sa pou konn tout detay. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Enben, aprè sa ki fin pase yè lan, kote ajan jwè la te rann li nan parking lokal FC Barcelone yo an Espay, yo akize l ke se yon seyans foto l te vin fè pou l pwouve enterè klèb FC Barcelone nan dosye Jaden Philogène nan, sa ki pa reyalite, paske sekirite yo oblije mete l deyò, paske enstitisyon an pa rekonèt moun sa e yo pa t menm gen randevou planifye avèk jwè a. Daprè rimè yo, moun nan klèb yo deklare yo pa menm konn egzistans jwè sa. Èske se vre? Yon lòt kote, medya yo deklare ke se FC Barcelone k ap eseye blo jwè a paske daprè dènye rimè ki t ap sikile yo, Jaden Philogène te refize òf FC Barcelone nan e te pito rete nan Premier League la. Donk, sa ki ta pral fè FC Barcelone fè tout sa pou blo jwè a. Kidonk, rimè yo anpil, men maten an, Jaden Philogène pale e fè gwo revelasyon sou dosye a. Li fè konnen ke chwa li fè pou l rejwenn Premier League lan se paske se sèl òf ke l genyen pou ete a. Men l di tou, tout rèv li se al jwe nan La Liga a, presizeman nan FC Barcelone, paske idòl li se Ronaldinho avèk Neymar. Donk n ap konprann ke pa t janm gen òf FC Barcelone vre pou jwè a, tout sa yo se te mizansèn ajan jwè a ta fè pou atire klèb premyè divizyon sou dosye a, e sa byen mache. Paske plizyè klèb nan Premier League la montre enterè pou li, Everton, Ipswich ak Crystal Palace dèyè siyen l. Antouka Jaden Philogène atire lakonvwatiz nan Premier League la, men pa aletranje. Èske nou panse se yon bon mouvman ajan jwè a fè? Èske estrateji a mache? M ap tann avi nou nan kòmantè yo. Jaden Philogène gen anpil talan, m swete li pwouve l sezon k ap vini yo la. Antouka, se tout sa nou te pote pou nou nan videyo sa. M swete nou te renmen l. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.